jodi a nou di pèp ayisyen, ayibobo awochènago pou nou ki wè ke kote Ariel Henry asasen kriminèl kanpe pou l masakre nou, pou l asasinen nou e nou menm nou rete nou te di ke n ap gade ti match nou men nou fin gade match nou, koup di mond fini, nou wè ke fòk nou rekontinye pran lari a. Fòk nou rekontinye mobilize pou n dechouke Ariel Henry asasen. Jodi a n ap voye yon nouvèl aklè bay tout asasen kriminèl yo ki te konn ap leve pou detwi karaktè prezidan Jovenel avan yo asasinen kò fizik li. Tankou Don Kaka ki konn al vide kaka nan parleman an. Nou pa tande Don Kaka ankò. Tankou André Michel gwo toutou ki pat pè l pa krent li te di se avoka pèp li te ye. Kote nou pap konplis? Kote nou konsyan? Kote Evalière Beauplan, nèg lwil la? Kote tout asasen kriminèl yo? Kote atis yo te konn pran lari, si n pa voye Jovenel ale n ap mouri? Kote nou? Jodi a tout bagay rezoud? Lavi chè a desann? Ensekirite a stab? Pa gen ensekirite ankò? Pa gen kidnapin ankò? Jodi a, e Jovenel nou te benyen touye. Gen lè lè yo te fin touye Jovenel 7 jiyè 2021 an, yo tou touye Don Kaka. Yo tou touye André Michel. Yo tou touye tout nèg ki te konn ap di yo pran lari pou yo mande pou lavi chè chanje yo. Nèg sa yo gen lè mouri, pase m pa tande yo. André Michel kounya, ou wè se tab manje l ki devan l l ap vale tankou gwo kochon, tandike pèp la ap soufri. Jodi a nou di Ariel Henry asasen kriminèl, ou patisipe nan touye Jovenel a tout Michel Joseph Martelly. Jodi a mwen wè, se menm nou menm ki kontinye ap masakre pèp la, se menm nou menm ki kontinye ap bwè san pèp la. Jodi a nou di chak grenn Ayisyen, li enpòtan pou n pran lari. Premye janvye 2023, se yon ane konba, yon ane de konba, se yon ane de liberasyon peyi Dayiti. Mwen mande chak pèp ayisyen an, 31 desanm 2022 a, n ap fè yon vèy de nwi devan Mipana. Premye janvye se nou k pou antre anndan Mipana pou al depoze jèm flè nou. Premye janvye depi l fè minwi nou dwe devan Mipana pou n al depoze jèm flè nou nan pye papa nasyon an ki se Jean Jacques Dessalines. Nou p ap kite Ariel Henry asasen, kriminèl aprè l fin touye Jovenel Moïse, aprè l fin masakre Jovenel Moïse pou se li menm ki pou al depoze jèm flè. Ane 2023, se yon ane de konba, se yon ane de manchèt, yon ane de koupe rache. Jodi a nou wè galon gaz ap vann 2000 goud atè. Jodi a, n ap voye yon nouvèl aklè bay chak mèt ponp yo. Nou pa preche vyolans. Gen travay komisè gouvènman pa ka fè, se nou menm pèp ayisyen ki pou fè l. Se nou menm ki pou pran desten nou an men. Jodi a, si komisè gouvèneman an, li pa vle, si nèg k ap vann gaz atè a, si chak nèg, chak nan blòk ki ap vann gaz, yo wè 2 vakabon pase yo fout yo de twa grenn bal, yo t ap kite vann gaz atè a wi. Se pa vyolans non n ap preche. Men nèg k ap vann gaz atè a, si lè l t ap vann gaz la atè, li te wè de twa vakabon pase flite l de twa grenn bal, li t ap kite komès vann gaz la. Jodi a, mèt ponp lan ki ap vann gaz la a minwi, 2 zè di maten an, lè ke ponpis la ouvè pou l ap bay gaz avèk vòlè parèy li, 2 zè, 3 zè di maten, yon vakabon te pase li te fout li de twa grenn bal, yo pa t ap janm fè sa ankò. Jodi a, nou di fòk Ayiti delibere. Apati de mwad janvye, premye janvye, nou di tout asasen kriminèl dwe anba kòd. Jodi a Canada ki di y ap ba nou yon kout men, kout men an pa lòt bagay. Jan n te vin pran Guy Philippe la, nou fè Guy Philippe fè 6 an prizon. Fòk nou ka vin mare tout asasen kriminèl, nou sanksyone yo. Fòk yo mare apati de 10 janvye. Si n gon travay serye, mare vakabon. Paske fòk Ayiti delibere. 2023 se yon ane eleksyon li dwe ye. 2023 se yon ane referandòm li dwe ye. Se yon ane pou pèp la vin jwenn stabilite l. Se yon ane pou pèp la kanpe pou l di wi batay li ap kontinye. Fòk Ayiti delibere anba men asasen kriminèl siwo-libanè yo. Jodi a, Don Kato, dèske bòs ou Dimitri Vorbe, li pa la, batay la kanpe. Atis yo, Dimitri Vorbe te bay plis ke 300 milyon de goud. Jodi a la, Reginald Boulos pa la pou l bay lajan ankò. Batay la kanpe! André Michel! André Michel, batay la kanpe dèske Dimitri Vorbe, Reginald Boulos pa la pou l ban nou lajan pou n kontinye mete enstabilite anndan peyi a. Jodi a m di pèp ayisyen an, pran desten nou an men. Si n kite 2023 antre, nèg sa yo n pa kontinye mete dife lakay yo a tout pitit yo, madanm yo, kòmanse boule byen yo. Koupe tèt yo! Se nou k ap soufri pi rèd wi. Jodi a m di pèp ayisyen an, leve kanpe pou n delibere peyi a. Leve kanpe, pran desten nou an men. Premye janvye 2023, devan Mipana, operasyon devan Mipana, se pèp ayisyen dwe depoze jèm flè l. Asasen tankou Ariel pa dwe al depoze jèm flè. Operasyon devan Mipana depi l fè minwi premye janvye, pèp ayisyen an pral bwè soup devan Mipana. Bonm soup nou ap nan men nou, nou pral depoze jèm flè nou nan Mipana. E Ariel Henry ap anba kòd pou ameriken, pou Canada, pou la France. Pou yo vin ranmase vomisman chyen yo a. Pou yo vin ranmase chen mouri yo a. Ki mete pèp sa a nan ensekirite, nan salibrite, ki mete pèp sa a anba yon kidnapin 24 sou 24. Kote Reginald Boulos a tout Dimitri Vorbe, Michel Martelly al kache Ozetazini an? Kidnapin yo ap fèt 24 sou 24 anndan peyi a. Pèp ayisyen pa di yon mo. Aprè Martelly fin touye Jovenel Moïse, li kontinye ap touye pèp la. Lè Martelly antre la, se lajan wi li pote bay bandi, bay gang. Ou pa wè nèg yo di yo, yo poze, yo pa nan kidnapin? Pase Lasalin kounya la pou m wè w. Pase Matisan kounya la pou m wè w. Pase anndan geto yo kounya la pou m wè w. Yo fè pèp anndan geto a pa ka viv, yo kidnape geto a, yo regle pwòp afè pa yo, yo fè kidnapin pou yo ka di se pèp k ap viv anndan geto ki fè l. Jodi a, pèp geto a, pa kite yo met chay la sou nou. Se leve pran lari, mete kawotchou nan tèt nèg yo, boule nèg yo, mete dife sou nèg yo pou n delibere peyi a. Se sa m t ap di nou laprès. Premye janvye, operasyon liberasyon peyi a. Men nou wè atis yo, yo toujou rete sou silans yo, yo pa di anyen, men nou wè Izolan pandan dènye tan sa yo, depi Ajantin bat, li met rara deyò avèk divès fanatik li, e kòman w konprann sa? Jodi a Izolan, lè w wè Izolan, ou wè se yon vòlè, Fantom te di w sa, se yon asasen, se yon grimas, se yon nèg san karaktè. Lè Youri Chevry te konn ap pandje l nan dou m, fann mouda l pou l ba l yon vye machin pou l woule. Jodi a fò nou wè ke Izolan pa ka yon bon moun. Fò w wè Izolan pa ka yon bon moun. Se tchoul sistèm nan. Se tchoul sistèm nan Izolan ye. Se tchoul Dimitri Vorbe. Se tchoul Reginald Boulos. Jodi a w pa wè menm moun ki anndan bòd Reginald Boulos yo pran yo nan kidnapin? Sa w wè? Jovenel wi k t ap fè kidnapin nan. Jovenel mouri pa gen kidnapin ankò non. Jovenel mouri pa gen ensekirite ankò non. Jodi a André Michel ou nan jou w konte. André Michel 2023 se nan tèt ou pèp ayisyen bwè kleren. André Michel 2023 se nan kalbas tèt ou pou pèp ayisyen an bwè kleren. Madan Toto, Rosemila petit frè, manman gang. Ou pa sispann bay zam toujou Rosemila petit frè. Rosemila petit frè manman asasen, manman gang, èske ou pap sispann bay zam anndan peyi a? Jodi a pèp ayisyen pran desten nan men paske liberasyon peyi a e nan men nou li ye. Jodi a lemond antye zye l fikse sou Ayiti. Nou menm se nou k pou pran desten nan men pou n chanje sa yon fwa pou peyi a. 2023 referandòm eleksyon. 2023 referandòm eleksyon pou pèp la ka rale yon souf, pou pèp la gon stabilite. Ou di referandòm eleksyon avèk Ariel Henry? Lè nou di referandòm, premyeman fòk gen depa Ariel. Jodi a nou bezwen pèp la pran konsyans pou nou di n ap dezame peyi nou pou kont nou. Pou n pran konsyans pou n met tèt nou ansanm, pou n fè yon chwa de yon moun ki pou vin reyalize eleksyon de 4 mwa a 6 mwa. 2024 pou gon nouvo, yon nouvo gouvèneman, pou gon nouvèl gouvèneman, pou gen yon nouvo prezidan. Paske nou p ap kite se asasen tankou Ariel ki pou kontinye ap masakre nou. Nou p ap fè eleksyon avèk Ariel, men n di 2023, referandòm, eleksyon. 2023, referandòm, eleksyon. Yon mesaj pou tout dyaspora ki ta renmen antre vin fete Nwèl yo, ki pa kapab. Jodi a m p ap janm konseye yon konfrè m, yon sè m nan dyaspora pou l vin antre la. Kidnapin nan Reginald Boulos mete l depi èpòt la, l ap di men ki rad ki sou ou. Dimitri Vorbe ap di men ki rad ki sou ou. M pral di yon frè m, yon sè m, yon zanmi m nan dyaspora vin antre la, vin fè Michel Martelly avèk Dimitri Vorbe, Reginald Boulos vin kidnape w. Jodi a la, moun ki la k ap pwomne kidnapin nan la, se André Michel li ye wi. Se menm gang sa yo wi, ki te di si n pa voye Jovenel ale y ap mouri a wi. Kot atis yo mezanmi? Kot atis yo? Menm chen kidnape wi jodi a la, poul kidnape, kabrit kidnape wi. Jodi a men André Michel nan bòl grès li wi. Kounye a m pral di yon frè m ki nan dyaspora ki toujou la k ap sipòte nou nan tout mouvman n ap regle. M pral di w vin antre la pou yo kidnape w. M pral di w pot tèt ou vin la pou yo kidnape w. Yon grenn bagay m ap di frè m ak sè m yo. Kote w ye aletranje a, leve kanpe pou di sanksyon Kanada pran, fòk nèg yo mare. Se pa rete sòti yon nòt di w pran sanksyon, mare nèg yo. Kontinye batay la. San batay moun nan Kanada, moun Lafrans, moun Ozetazini, asasen kriminèl yo pa t ap sanksyone jodi a. M di bravo a chak grenn frè m ak sè m ki nan dyaspora. Men m pa ka pot konsèy ba ou pou m di w antre la, vin bay André Michel kidnape w. Vin bay Rosemila, manman gang, manman krèy, madan tonton pou kidnape w. Jodi a yon grenn bagay pou w fè. Batay nan entènasyonal la pou chanje peyi w.